Guy Philippe pèdi batay, Guy Philippe pa rive atenn avèk revolisyon ke l t ap pwone plizyè lane depi lè li soti nan prizon Lèzetazini. Plizyè tantativ, anyen pa mache. Men nou jwenn tout moun bay Guy Philippe pote chay sa k ap pase nan kesyon revolisyon an. Guy Philippe se chèf revolisyon. Guy Philippe se sèvo revolisyon. Guy Philippe se yon sèvo pou tout Ayiti ki rete nan tout trayizan. Nou kapab di yo kanmenm Guy Philippe lè l ap pale l konn di li pa inosan. Nou kapab di men nan tout moun 90 pousan pèp ayisyen an, an Ayiti kou aletranje nan dyaspora tout kote fè yon ti kal konfyans pa gen 2 ni 3 li se Guy Philippe. Ebyen nan videyo sa a nou vin pataje ansanm avè w antanke fanatik ki abòne ou menm ki poko abòne ditou. Si w se yon vrè Ayisyen pran san w pran tan w nan videyo sa w pral jwenn tout enfòmasyon ki baze sou jou 7 fevriye a espesyalman ki vrèman vrèman efikas ou sipoze ret tande l jiska lafen. Men avan nou di w sa, n ap mande w pou prepare w pou w kite yon kòmantè pou nou nan videyo sa paske sa nou pral di an nou pral ba w tout sa ki nesesè pou jou 7 fevriye sa epi ou menm antanke Ayisyen. M konnen gen anpil sitwayen sitwayèn k ap tande nou ki abòne avèk nou deja. M rete kwè w pral fè yon bèl grenn kòmantè e w si toutfwa w poko abòne tou m panse ke videyo sa si l pa rive sou ou pa gen videyo ankò k ap rive sou ou pou w abòne. M swete ke w pataje l avèk yon lòt zanmi. Men avan sa n ap salye tout fanatik nou yo menm malgre nou pran tan malgre nou e pase moman yo san nou pa monte videyo. Se lè sa nou kapab paske sitiyasyon yo pa bon pou nou nan peyi kote nou ap viv la. Nou se Ayisyen, men nou pa viv Ayiti kanmenm. Bagay yo pa bon pou nou. Se redi pou nou redi pou nou pote yon ti kal enfòmasyon pou ou paske nou konnen se nesesè. Nou bay tèt nou misyon an pou nou toujou pote yon grenn videyo pou ou mèt se yon fwa pa jou. Pou nou kapab pase, apre nou fin salye tout fanatik nou yo, sitwayen, sitwayèn yo, nou genyen yon enfòmasyon ke nou ka pataje avan ke nou di w kisa k pase kòmandan Guy Philippe nan kesyon revolisyon an. Nan kafou aryèpò nan zòn Dèlma 30, m kwè, yon bagay konsa, kote ke mesye Viv Ansanm yo, yo menm yo t ap fè lapli e lebotan, yo te rekipere zòn sa avèk gwo komisarya ke ou konnen ki nan zòn kafou aryèpò a, se nan men Viv Ansanm ke l te ye. Ebyen, jou 7 fevriye a, nou di popilasyon an avèk jakadè, avèk tout ekip li met pye atè, swadizan yo rekipere komisarya sa. M pa konnen kisa w pral di nan kòmantè a, si se politik, m pa konnen si se rekonsilye, m pa konnen si se, kòman m te ka di, se yon dil ki fèt, ki fè nèg yo rekipere komisarya a trè fasil konsa, m pa konnen. Men èske se yon van de delivrans k ap soufle ann Ayiti tou? Èske se yon van de sikilasyon k ap soufle ki fè nèg yo rekipere komisarya? Alò, gen plizyè bagay k ap fèt nan peyi Dayiti nan jou sa yo, nou pa konnen. Èske y ap kontinye ou dimwens èske se pou yo kapab kenbe pouvwa yo avèk garanti ke y ap bay pèp la yo pral travay ou dimwens, m pa konnen. Men sèl sa n konnen, komisarya sa nan Kafou Aryepò, li deja rekipere. Yon lòt bò ankò nou genyen kòmandan Samyèl nan zòn Kanapevè, nou konnen ki se youn nan zòn ki glise anpil, se youn nan zòn ki fè anpil rezistans lè mesye bandi yo t ap pote boure. A chak fwa yo pote boure, yo toujou viktim. Yo pa janm kapab rekipere zòn sa pou l tounen yon teritwa pèdi. Ebyen, jodi 7 fevriye a tou, nou di Kòmandan Samuel avèk ekip li fon kout filè kote ke yon sòlda Izo w ap gade sou ekran an te pran desizyon l pou l te pran liy Kanapevè espesyalman. Se pa sou kote ni andeyò ni lòt kote, se Kanapevè menm. Sòlda Izo sa a te rantre avèk zam sou li epi kepi UVD nan tèt li, li nan Kanapevè. Ki sa k fèt? Pote boure fèt. Bondye pou li. Genlè se Samuel avèk nèg sekirite li yo ki mete lapat sou misye. Lè pèp la pote boure pou yo bay misye bwa kale, yo genlè rantre kèk kote ansanm avè l. Yo pa kite bay bwa kale avèk sòlda Izo sa, se youn nan nèg nou kapab di lè n pale de Izo, ekip sa se yon ekip ki fè anpil krim, se yo k kòmanse fè krim, nou sonje mesye swat yo, mesye ki te antre Vilaj de Dye yo, kijan yo te boule yo, kijan yo t ap trennen yo, kijan yo te fè kò yo, se youn nan premye atak ki fèt sou polis nasyonal nan Vilaj de Dye. Nèg sa yo pa manje anyen frèt. Men moun Kanapevè yo tou yo pa manje anyen frèt. Nou konnen zòn Kanapevè gen anpil ki di se yon zòn genlè ki mistik, genlè se yon zòn ki sakre. Depi se bandi yo vin rantre la kanmenm w ap gen pwoblèm kanmenm. Men nou jwenn e mesye yo pa tiye sòlda sa, yo di y ap remèt li nan komisarya Kanapevè a pou yo fè kou yo konnen ansanm avè l. Sa parèt yon istwa. pou moun Kanapevè ankò. Men se youn nan bagay nou t ap pale sou rezo sosyo plizyè fwa, kote ke nou te konn di, si nèg yo bezwen lapè, si nèg yo bezwen yon ti kal antant, fòk yo kapab pran mezi, sispann tiye moun lè yo jwenn moun yo nan zòn ki pa zòn yo. Dayè, si yon moun soti nan zòn Vilaj de Dye, li rive nan zòn Dèlma, Petyonvil kèlkonk, menm lè moun nan soti Vilaj de Dye, depi nou pa t jwenn li avèk yon zam ilegal nan men l, nou te kenbe l, nou te poze cheve sou li, nou kesyone l, nou mande l sa l vin fè, li di nou tout bagay. E se pa moun zòn nan li ye. Nou wè l pa t jwenn, nou pa t jwenn zam ke l vin fè zak malonèt nan zòn nan, m panse ke li pa t posib pou yo t ap tiye yo, paske gon bagay ki parèt yon ti jan biza, se lè yo jwenn moun nan avèk 2 men l 2 pye l epi yo met dife sou li, yo tiye l la. Sa s on move imaj pou pèp ayisyen an, paske se Ayisyen avèk Ayisyen. Paske Leta sipoze gen kran tou. Paske se pa nòmal pou jwenn yon nèg, paske l se, li soti nan yon zòn ki gen bandi, li soti nan zòn Viv Ansanm pou vide bal sou li san w pa jwenn zam nan men l, san l pa fè rezistans avè w, san l pa tire sou ou. M pa t wè l konsa. Men la, se youn nan bagay ke nou t ap mande, Ebyen, kòmandan Samyèl, pèp Kanapevè a pa fè l non, men kòmandan Samyèl li menm chwazi fè l. Li pa chwazi tiye sòlda sa a, li remèt li nan komisarya. Alò, kòm Ayiti prèske pa gen prizon tou, nèg sa yo te sipoze al pran prizon epi tou kondane yo pou, menm jan yo pale de kesyon amnisti an, nèg yo pran l lekontrè, ebyen se sa k amnisti an. Sa vle di nèg la pral pale, l pral di kiyès ki te mete l, kòman l la, kòman l pa la. Epi, si nèg la pral pije pèn li, li pral pije santans li, epi ba l prizon. Nan peyi Salvadò yo fè l, nan lòt peyi yo fè l. M panse nou menm Ayiti tou, li pa lojik pou n t ap kontinye vide bal, tiye, met kawotchou. Li pa lojik. Alò, sa mwen menm mwen di, kòmandan Samyèl kòmanse fè l, nan nouvèl Ayiti nèg yo ap pwone an, si Leta pran responsablite l, lè yo jwenn yon nèg, menm si nèg la te sot nan yon baz, depi w pa jwenn li avèk zam sou li, ou pa t dwe tiye l. Men tankou patnè sa a, m kapab di, ke yo jwenn ki se sòlda Izo, ke pi nan tèt li make UVD, nou konn kiyès nèg sa yo ye. Ou wè misye pa mouri an, misye li menm si yo mete l nan prizon, m pa kache de di w, misye pa bezwen fè lòt wout, se sèlman remèt Bondye lavi l pandan l anndan prizon. M konnen yo p ap lage l. Ebyen, yon lòt bò ankò, nou vle pati ansanm avèk revolisyon espesyalman. M pa vle videyo a twò long, ni m pa vle w dekouraje. Kisa bagay la ye? Anpil moun bay Guy Philippe pote chay. Kòmsi Guy Philippe se yon obo, Guy Philippe se yon enmourab, Guy Philippe se youn nan moun ki pa pran nan bal, ki pa pran nan kout manchèt, ki pa pran nan dwòn, ki pa pran nan etsetera. Pa rapò jan m wè yon seri de jounalis, lè n pran Guerguy Dieuseul, lè n pran Theriel Thelus, lè n pran Morvan, lè n pran plizyè jounalis ke nou konnen ki nan konplo yon fason pou yo ta jwenn yon jou maten yo leve pou yo tande yo asasine Guy Philippe. Gen anpil nan nèg yo k ap di wi Guy Philippe kache pestel, l ap pwone revolisyon epi tou l pa janm met pye l nan lakou Pòtoprens. Gen anpil moun ki di Guy Philippe pa anyen, Guy Philippe pa sezi. Mwen menm mwen konsidere Guy Philippe kòm pi gwo sèvo ke Ayiti genyen nan moman sa a. Malgre revolisyon an pa reyisi, m pa pral kritike Guy Philippe, ni m pa pral di Guy Philippe ap bay manti, kote ke gen anpil jounalis ki di l, paske yo te bezwen wè Guy Philippe parèt kò l yon fason egare menm jan avèk Jovenel Moïse ki te pran defans pèp ayisyen pou montre ke l vle chanje Ayiti san l pa t rekipere defans bò kote li, san l pa t prepare antouraj li, ebyen nèg yo manje l se yon grenn sèl. Ebyen anpil jounalis ap bay presyon, y ap rele Guy Philippe met pye l atè a, se yon fason pou yo retire Guy Philippe nan figi moun, pou sispann avèk kesyon revolisyon. Paske Guy Philippe li menm, atravè jan l ap travay, gon pakèt bagay ki pa t janm ap fèt nan 50 an ann Ayiti aktyèlman la yo fèt wi. Ou konprann? Gen bagay nou wè kòm egzanp ki trase, ki montre ke se nèg yo pa vle libere peyi a, se jan peyi a ye a l bon pou yo. E Guy Philippe ki fè nou wè yo, pa rapò 7 fevriye sa a ke nou ap pale la, nou di videyo a baze sou 7 fevriye, nou pa konn ki lè w ap tande l. Èske w te janm wè kote ke polis nasyonal mobilize, lame Dayiti mobilize, cha daso, nan vila dakèy, kote ke nèg yo koud devan vila dakèy avèk cha blende, avèk cha daso. Kote ke devan palè nasyonal koud ansanm avèk militè. Èske n te konn wè jan de bagay sa yo ap fèt? E pou jan nèg yo koud devan vila dakèy, pou jan nèg yo koud devan palè nasyonal, si nèg sa yo ta di y ap mennen operasyon pou yo rekipere Vilaj de Dye, pou yo rekipere Kanaran, pou yo rekipere Kwadèboukè, kenpòt kote ki gon gwoup gang Viv Ansanm, hein? Avèk ekip sa yo nou gade devan Vila Dakèy la, èske nèg yo pa t ap bay peyi a yon chans? Yo t ap bay peyi a yon souf, men nèg yo pa sou sa. Nèg yo pa vin travay pou yon bagay konsa. Men pa rapò jan nèg yo koud devan Vila Dakèy, jan nèg yo koud devan Palè Nasyonal, sa montre ke nèg yo gen motivasyon lakay yo, se jis yo pa vin met sekirite, yo pa vin ede pèp. Sèlman nèg yo vin pwoteje pouvwa yo, yo vin pwoteje kote ke pou lajan taks yo antre al jwenn yo. Se sa yo vin pwoteje. Sa montre ke yon pèp ki lach, yon pèp ki grangou, yon pèp ki visye, yon pèp ki kapon, epi y ap bay Guy Philippe pote yon pakèt chay. Ok, menm lè w te wè kantite milye de cha blende ki antoure Palè Nasyonal, antoure Vila Dakèy, nan zòn, nan peyi Nepal, se konsa, te pi mal toujou. Nan peyi Nepal, gon lame ki pi rèd ke Ayiti. Gen militè pi rèd ke Ayiti, wi. Boukina Faso, lòt peyi, revolisyon fèt, genyen ki pi rèd, wi. Ayiti pa gen lame devan peyi sa yo, non. Pèp la te chwazi. Yo p ap viv nan kras, yo p ap viv nan salte, kòlèt kras. Yo chavire sistèm ki pa bon an. Aktyèlman la, peyi sa yo ap byen mache. Ok? Anpil moun ap di wi, Guy Philippe pa sesi, li pa sesi, pa dat. Sa vle di pil bato de gè sa yo ki debake an Ayiti, avyon, pil militè sa yo ki debake, poukisa se moman 7 fevriye a pral rive, epi yo fèt? Hein? Alò, gen moun ki pral di Guy Philippe gen ti pwoblèm tou, paske l pa t sipoze ap sikile revolisyon sou rezo sosyo konsa. Vrèman vre, rezo sosyo a gen anpil bagay ki pa ka fèt. Ok? Rezo sosyo a vin pèmèt nouvèl la rive twò vit. Hein? Kote ke ou wè y al bare Guy Philippe espesyalman, li pa ka rantre Pòtoprens, li pa ka soti Pestel. Li oblije rantre nan twou l, li oblije fè silans, li oblije mete estrateji atè pou nèg yo pa mache pran l kouwè grenn mayi. Anpil moun ap di wi Guy Philippe sesi, sela. Poukisa se nan moman 7 fevriye bato de gè sa yo deplwaye? Hein? Alò, m sonje lontan sa, nou t ap pataje enfòmasyon, nou te di pèp ayisyen an, Ayiti vann, m te jwenn moun ki joure m. Ayiti vann, non sèlman li vann, Ayiti pa pou Ayisyen ankò. Ok? Yon moun ki konprann, ou va konprann. Paske pou aksyon sa yo k ap poze nan peyi Dayiti la, si pèp ayisyen te gen nen, si pèp ayisyen se yon pèp li te ye vre, yo t ap wè nou pa egziste kòm moun ankò. Imajine w, pou kantite sitwayen, sitwayèn ki mouri, pou kantite jèn fi, jèn gason ki mouri anba masak bandi, polisye ap tiye yon bò, bandi ap tiye yon lòt bò. Lakay vwazen an ap asasine yo ankò, y ap masakre yo ankò. Ou pa janm jwenn okenn demonstrasyon, ou pa janm jwenn okenn demach. Men pou senp 7 fevriye, pou senp montre w kisa pouvwa ye. E kiyès ki bay pouvwa se pèp. E kiyès, pou kiyès y ap goumen pou yo gen pouvwa, se pou pèp. Lè w gen pouvwa nan men w, kiyès ki pou fè lajan antre nan men w, se pèp. Men kan se pèp la y ap masakre, kan se pèp la y ap fè vyolans sou li, ou pa janm wè okenn mouvman fèt. Ebyen pou mouvman 7 fevriye sa a, pèp ayisyen an rete fokis, yo jis pou yo prè di ke Guy Philippe pèdi batay. Men yo pa janm wè si se yo menm ki pou pran desten yo an men. Pa rapò yo konnen sa k te pare atè a pa dous, li pa piti, ebyen men kisa nèg yo fè, debake 4 bato de gè. E mete yon bato de gè dirèkteman anfas Pestel kote Guy Philippe ap viv, kote sèvo revolisyon an ye a, pou montre w ke li pa ka pran lari. Epi, gon pakèt jounalis ki t ap tann pou l t al pran lari koure dlo a mayi, pou yo te asasine l, pou yo te detwi l, pou yo te di wi Guy Philippe on egare, l bat kò l twòp, revolisyon an pase sou fyèl li. Ebyen, se byen konte mal kalkile, Guy Philippe se yon ansyen militè e l toujou militè, li gen estrateji l, kòm pèp ayisyen an gen lè ap lolo Guy Philippe pou yo ka lala l, pou yon pèp konsa sa m ap gade la, si m se Guy Philippe mwen menm, m bay vag. Ok, yon pèp sanwont, yon pèp manje atè pa di mèsi konsa, eskize m pou emosyon an. Mwen menm se mwen Guy Philippe, m ret a fanmi m a ti byen m genyen, paske Guy Philippe ka fonksyone. Ok, li ka manje menm jan a jounalis k ap vann peyi a, menm jan avèk polis nasyonal ki vann peyi a, menm jan a politisyen yo ki vann peyi a, Guy Philippe ka manje. Men ti rès pèp ki nan salte, ki nan fatra yo, yo jis alèz a yon seri de jounalis ki pran tèt yo. Yo jis alèz a yon seri de 1000 goud k ap tonbe lakay yo. Enben yon pèp konsa, kite l nan salte l. Ok? Kite l nan salte l. Mwen menm, m gentan abitye a mizè deja. M poko viv anyen de peyi. M reziye m. Men m p ap dakò pou m ta tande Guy Philippe mouri. Deja, an tantativ yo te fè an 2004, 2024 pou yo te asasine l ansanm avèk ajan BSAP yo. Malgre ajan BSAP yo mouri, jounen jodi a y ap tann pou yon ekip al mouri ankò, ou di mwens pou Guy Philippe al mouri ankò. Sa poutan kite pèp fatra a, kite pèp grangou a, kite pèp sousou a, kite pèp kapon an viv jan l vle. Dayè peyi a gentan vann deja, peyi a òganize, se ameriken ki mèt peyi Dayiti, Ayiti pa pou Ayisyen ankò, pa gen kesyon de souverènte ankò, se jis kite fatra a, yon pèp esklav ki te abitye pase nan esklav, ki renmen viv nan esklav, kite l. Mwen menm, se sa m ka di. Men kanta pou moun k ap vin di m wi Guy Philippe echwe, Guy Philippe pèdi batay la, se manti. Guy Philippe pa t ap ka fè anyen nan sa k la a pou kont li. Dèske pèp la pa kanpe pou l fè l, se nòmal pou Guy Philippe repliye. E m pa menm bezwen bouje sou kesyon revolisyon sa ankò. Ok? Alò, si Guy Philippe renmen batay l ap fè a, se domèn li, li kwè ladan l, li ka toujou bouje. Men pa gen pèp ayisyen ki prè pou fè batay ke Guy Philippe vle fè a. Ni sitwayen an Ayiti, ni sitwayen aletranje, ni lòt, pa gen youn ki rejwenn Guy Philippe nan sans pou batay la fèt. Ok? Oligat lan nan bò kriminèl yo, e anpil sitwayen, anpil sitwayèn yo nan bò kriminèl yo, ebyen Guy Philippe, silvouplè, kenbe tèt ou avèk fanmi w pou viv kantite tan w ap viv. Ou ka toujou pale nan kesyon politik peyi a, men sa k ap fèt la, pa gen pèp ki vle fè l avè w, ok? Poutèt sa k ap fèt la, se pèp ki pou fè l. Yon kote ki nou kapab pale de 12 milyon pèp, e pa gen ni 5 pousan, ni 10 pousan nan 12 milyon an ki vote sa w ap fè a, se sèl ou menm. Yo prè pou yo di yo avè w anba kòmantè, yo prè pou yo di yo avè w sou rezo sosyo a, epi jou pou yo met pye atè w pa gen kontwòl yo. Se sa k fè nou di pou pèp la kontinye viv nan fatra l la, kite l viv. Ok, kite l viv. Mwen menm se sa m ka di nan videyo sa a nou pote pou a. Guy Philippe pa gen okenn tò nan sa k pase pou 7 fevriye a. Ok, pa gen pèp. Pèp la yon pèp san figi, yon pèp kapon, yon pèp ki pè mouri, malgre y ap vin tiye l lakay li, li di w li menm li pa pral pran lari. Pou jan l wè polis yo òganize yo, manti. Pa gen yon milyon cha blende, pa gen yon milyon militè. Epi tou, kote ke nou ka pale de 12 milyon pèp, pa ka fè sa. Ebyen, kite tenten an, kite pèp la. Sa m te ka di nan videyo sa. E m mande eskiz pou emosyon m yo.